cheri, vin pale w. Alò, blòdè ap rele w. Blòdè ap rele w, w ap fè makak. Sa k te blòdè? Sa k te pral fè cheve mwen? Ou pral fè cheve w pito. Alò afè w ye la? Al fè cheve m, si se cheve m ki pa enterese w. Ah, chè, blòdè ap rele w, w ap fè makak. Pete byen de byen la m fini la. Mwen gen bèl ti pitit fi la frè m. M ap fini ti dam sa lontan men. Men m pa janm ka jwenn okazyon m ka ret ansanm avè l nan lari menm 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 menm. Se sa k fè m vin kanpe la pou wè si m te ka wè. La, fè cheve blanch la. Ok, ok. Ah, ya, mwen byen. Bèl ti bagay menn, ti bagay sexy, bagay pou mache pou al nan ti plaj ansanm avè l, bagay sa yo, bagay ti bagay nòmal. Ti dam nan, vrèman, bèl ti nonm, wi. Byen. Bon ti cheve, ou konprann, bon ti bagay, bon ti sexy. Apa chame anpil, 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 anpil. Mwen menm, m renmen ti dam sa tou wi, men, ou konnen, li pa sòti fasil, gen nèg yo kenbe l di, ou konprann, nan mo la. Non, monchè, kounya si w te renmen l, voye renmen akote. Kounya la. Bon, ti cheri, m pral Kounya sa k pase nou jodi a la? Tout kote m pase se ret, sa k pase nou la? Alò ti cheri, w ap pi bèl wi. Oh, m ap pi bèl. Di m non bebe. Mwen pa konprann ou non bebe. Ou konnen timoun. Pa pale pè wi baz. Sa pral jalou anpil wi nan. Sa w tande yo bay pou Junior sa frè m nan. Gade ki jalou an demi non frè m. Men si w renmen dam nan menm, e lakay li prale menm, w ap mande paran l pou li. Yo! A men ou pa zanmi m vre. Misye pa pè pa pran zam pi kou dè do m non, pou pitit fi sa wi baz. Si w pa prale menm, gen pou tante chans mwen wi frè m. Non, non baz, non bay sa pa konsa. Si de nèg alèz, de nèg pa ka fann yon sèl fanm. Ebyen ok. Ebyen ann vire non men. Ann. Madanm mwen genlè ap dòmi la. Chut, m fatige la hein. Manmi cheri m vini wi cheri. Oh cheri ou gentan antre? Oh cheri m vini wi la. Oh oh, kòman w pase jounen an la bebe? Jounen an pat twò mal non bebe. Tout bagay anfòm la? Tout bagay anfòm wi cheri. Pa di m ou pa manje non. Wi m manje, m pa ret tann ou. Ou te grangou anpil? Men wi. E m pral pran manje pou m pral benyen oubyen? Bon bebe, bon vrèman vre m grangou wi men Nou gon ti dyalòg pou n fè jodi a, jodi a dimanch li, ou konnen demen se te jou travay li ye, men ou konnen pitit fi nou, bon, m deside fè yon ti dyalòg avè l jodi a. Antre ou menm e mwen menm, li menm, fò n fè yon ti dyalòg avè l jodi a la. Ok? Sa ap bon wi, l ap enpòtan anpil. Ok, jodi a jou pa m pou m dyaloge ansanm avè l. Li enpòtan. Donk, ou mèt rele l. Kot Melissa l pa la? Li la lontan. Fè yon ti rele l mwen cheri. Melissa! Melissa! Bon, pa rele moun sa yo. Konn jenès kounya. Lè yo nan òdinatè yo, yo pou leve al rele yo. Ah, ok. Sa se pwoblèm li ye, bagay telefòn sa. Melissa? Papa w bezwen fè ti pale ansanm avèk ou. Papi? Chéri. Bonswa papi. M te okipe. Sa w t ap fè konsa la? M t ap tcheke kèk ti rad, kèk ti. Ou pa wè papi non ti moun. Men serye ou pa wè? Men mwen wè, wè ti bagay sa m t ap tcheke l sou entènèt la. Yo di m li pou 30 dola. Sa pa anyen, w ap al a manmi w. M santi m cho la. Ou gate l wi. Tout bagay li bezwen ou cho pou achte. Epi cheri tout sa m gen m ba ou l pou ba li tou. Ou konprann m gen dwa pa gen tan, ou konnen pitit fi pi alèz avè w. Ok. Bebe, w ap achte l Wi, m ap achte l. Epi tou wè, men wè ti sandal sa? Pa gen pwoblèm manmi la, manmi la l ap achte l pou bebe. Ok papi. Pa gen pwoblèm cheri. Cheri chita non cheri. Jodi a e jou pa nou pou n fè yon ti pale a pitit fi nou. Premye ti san nou pou n fè yon ti pale avè l. Cheri sa k pase? W ap fè ti foto. Wè kounya may l ap mete wi pou pa gentan pale ansanm avèk li. Sa pa anyen. L ap met may pou pa gentan di l sòti boutik yo. M di l non papi, sa k genyen? Bagay enpòtan nou pral pale ansanm avèk ou. Kite papi kòmanse pale. Ou wè papi grangou. Fèmen fèmen laptop lan. Ou wè papi grangou, li pa manje. M jis deside pou m fè yon ti pale ansanm avè l. Bebe, m renmen w anpil. E manmi w renmen w anpil tou. Ti manmi m konsa. Tande, m renmen w anpil. M renmen ti pitit mwen. M konsa papi. M pa vle ke pou sa k te rive m nan renmen a manman w, kote ke bagay yo pa t vrèman bon pou nou, pou sa vin rive tou nan lavi w. Gade cheve m pou wè. Cheve m fin blanch. Talè lè w pa pran m ankò ale m prale. Ou poko prale pa. M prale talè. Ou poko konn depi Bondye deside ale m prale. Ou poko prale papi. Ou gen kay, ou gen machin, sa w vle a nou ba ou l. Men gon bagay nan lari a k pap twò bon pou ou. M di w sa. Ok? Gon dal mafya nan lari a, yo toujou ap piye. Bebe ou konn sa cheri. Si m pat gen may, m pat rele Junior, m pa tap posede w nan vi m. Chak lè m rete, m di papi w, manmi w, m di yo mèsi. Ok? Jodi a. Ki mizè nou te pase konsa manman? Anpil mizè. Anpil mizè cheri. Anpil mizè m te pase. M pa vle sa vin rive w nan vi w. Tankou kisa w vle di menm papi? Bon m di w, tande, gon seri de vagabon abiye nan lari a. Ou konprann? Gon seri de vagabon abiye nan lari a, m pa vle aksyon sa yo vin rive w tou. Ou konprann sa m ap di w la? Ok? E fò w pridan. E kòman m pral fè konnen? Bon m di w, ou gen 18 an. Tande, ou gen 18 an. 18 an. Ok, m pa vle ke tankou lè w wè yon moun vin pale avè w, pa di se jalouzi m ap fè. Se paske m renmen w ki fè m ap ba w fòmil sa. Lari a chaje magouyè ladan. Y ap ofri w tout bagay. Tout bagay. Nèg la pa posede avyon non. Peyi nou pa fè avyon, nèg la di w l ap ba w avyon. Ok? Peyi w pa fè machin, nèg la di w l ap ba w machin. Nèg la pa ka fè ti boutik, men l di l ka ba w magazen. Men papi m pa kwè m ap pran nan kou sa, erezman m gen tout sa m gen, manmi m, kèlkeswa sa m mande manmi m li ban mwen, si l pa ka ban mwen li Li kontakte w ban mwen, m pa gen anyen m manke, m pa gen anyen m manke, m pa gen anyen m manke, m pa kwè m pral pran nan sa yo paske m gen tout bagay. Fò m di w, papi m renmen w anpil. Si m pa di w m mechan, lè m mouri tou, kiyès ki pral eksplike w? Fò m di w. Paske m sonje bòpè m, papa madanm mwen, te konn fè ti dyalòg ansanm avè m. Se youn nan bofis li pi renmen. Ou konprann? E avan li te aksepte w, li te di ansanm avè w. Li te di ansanm avè m. Ou tande cheri? E poutèt sa m renmen w anpil, m di jodi dimanch lan, wè avan m manje, m di fò m fè yon ti pale ansanm avè w. E manman mande manmi ti ji, ou pa vle? Non, manmi te gentan ofri m tout bagay deja. Li di, m di l talè pou m a fè yon ti dyalòg avè w. Ou wè tout sa m di w yo, fò w aplike yo. E tout sa ou gen bezwen, avèti manmi w. Si w wè m leve bonè ou pa gentan wè m, di manmi w sa epi manmi w ap vin kote m. Rilaks avèk papi w. Ok cheri? Ok papi. I love you baby. Dakò pa. M pral nan chanm mwen. Èske ou tande tout sa m rakonte? Wi man, m ap tande, m ap tande manmi. Ok cheri. M pral fin tcheke sa m t ap tcheke yo. Wè, m pral manje 2 bòl manje la. Pitit fi m tande. M pral fin tcheke sa m ap tcheke yo, m ap achte pou. M ap achte pou 1000 dola. Ok cheri. Manmi, fò, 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 m achte sou kat de kredi, ok? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen dakò tout bagay. Konnen w mèt al met ti manje a. Ou pa gen sèvis la? Wi. Ban mwen ti sèvis la. Okay, I love you. Bye bye.